nan men w, sa vle di sa? Se pou m goumen kont bandi ki pa vle peyi a avanse. Vwala, e se konsa, e. Mezanmi kòman nou ye fanatik mwen yo aah m vin pale avè nou men avèk yon tranche avèk yon vant fè mal avèk yon vant kòde depi maten m pa byen pou m fè videyo a pou m voye l ba nou m pa ka chita se tankou se yon tranche yon doulè vant fè mal m gen paske m manman menm jan ak tout manman. Mwen gentan konnen gen yon pakèt timoun, yon pakèt fanmi, yon pakèt jenerasyon pa m nan k avèk dlo nan zye avèk tout sa k pase yo. Mezanmi m ap di nou kouraj. Sa k fèt la, li gen anpil bagay ladan l. Pèp la ap soufri, pèp la pa gen rele, l pa gen reponn, li pa gen manman, li pa gen papa. Se yon pèp ki lage nan lari, li pa gen mèt. Mezanmi, chak peyi, chak peyi gon moun ki reskonsab yo, gon prezidan, gon minis ki reskonsab yo. Nou menm nou pa genyen. Gade mizè moun Kafou Fèy, gade mizè moun Matisan, gade mizè moun Kanaran. Ebyen, lè nou rive, fò nou ta gentan wè, nou pa gen rele, nou pa gen reponn nan. Se nou pou fè yon sèl pou nou ta di ase. Menm jan w wè pastè Gregory te fè l pou l di ase a. Se si, se sa tou pastè Marco ap chache fè. Sèl bagay mwen di nou, lè n ap fè yon bagay, fè l avèk pwòp volonte nou. Pa fè l pandan pou nou benefisye yon bagay ladan l. Pase peyi a deja, nou deja benefisye peyi a. Se yon peyi nou fè sa nou vle ladan l. Nou pa gen anyen pou nou benefisye ladan l ankò, ke se nou menm kounye a ki pou ede tè a. Nou pa bezwen, si nou fin fè sa nou konnen se pou afè politik nou nou ta prale. Non, nou fè l. Si nou fè sa, mezanmi, nou pa fè yon bagay a tout kè nou. Pastè a, tout moun yo k ap kouri, k ap mouri a, m pa di fò l te mouri, paske gen dwa jou l poko rive. Paske sa w wè k mouri yo, petèt se konsa pou yo te pase. Men pastè a k ap mennen yo a, si w se chèf w ap mennen yon bann, si w se yon chèf, tankou jan Moyiz te fè, li se li ki te pran devan, ki ta prale gwoup la dèyè l. W a bay moun yo, yo chak yon bib kenbe nan men yo. Ou pa ka bay yon ti bagay mare, grenn kiyè, di yo se pou yo pa pran bal. Ou pa sipoze pastè pou kwè nan bagay pa pran bal. Se pou kwè nan Bondye si l pa vle w pran bal. Se konsa pou pale. Bagay sa yo pa egziste. Yo la, se vre si moun nan met vye pwen sou li, pou l di l pap pran bal, li pap pran bal, ou pap pran bal, men lè a poko rive, gason m. Lè lè a rive, w ap mouri e w ap mouri pi mal pase jan bal ta touye w. Pase depi w ap fè mal nan lavi w, se li w ap rekòlte. Tout moun ki fè byen nan lavi w, te mèt ap mache nan lari, machin pa ka frape w, anyen pa ka rive w. Si w wè yon bagay rive w, w mèt met nan tèt, se lè a k rive. Se pa mal ou fè. Tout fanmi m yo, kouraj. Jodi a, Ayiti leve an dèy. Tout Ayisyen leve an dèy, pa gon kè kontan, mwen menm m di w, kanmenm se dlo. Se te vèvenn pou moun bwè, tèlman sezisman. Paske yè m ap gade manifestasyon depi maten, m di, mezanmi anpil moun pral mouri wi. Paske kisa nou ye pou nou al moute sou lestomak gang sa ki ame jiskodan? M ap di premye minis la, m ap di chèf de lapolis la, m ap di moun ki di yo la, m pa di yo responsab non men yo la. Toutotan n ap mande lòt peyi pou vin ede nou, y ap reponn yo nou, y ap di nou wi y ap vini. Ebyen toutotan tou gang nan ap pi ame a pi gwo zam toujou. L ap gen pi pakèt bal rezève lakay li, pase nan tèt pa l se yon lagè yo pral vin fè avèk li l ap prepare. Gen de zam ti mesye yo gen la yo pa t genyen non, se pandan yo tande Kenya pral vini wi. Lè yo te di Kanada pral vini, yo tounen voye achte yon kantite bal, yon kantite zam ankò met la pou yo prepare pou Kanada wi. Lè yo ta vin tande Ameriken di l ap desann ankò, yo pral retounen kòmanse achte pakèt gwo zam ankò mete la pou yo tire sou moun toujou wi. Se paske yo menm, yo fè mal, yo konnen yo fè mal, se menm jan lè w fè mal, mal la ap mache dèyè w. Pa gon moun ki parèt devan gang sa yo pou yo pa tire w. M pa wè moun li ye a. Sèl Granmèt la. Sèl Bondye k ka desann, annik parèt, li di non, tout zam bèbè. L ap antre, l ap fè sa pou l fè a. Men nou menm lèzòm, nou pa gen kè sa a. Nou pa ka fè l. M regrèt moun yo pral mouri mal la. Pastè a se yon ide li te gen dwa met nan tèt yo, petèt li pa t gen anyen arevwa non pou l ta di se anyen l benefisye. Li gen dwa nou tout moun ap panse se de bagay politik, se bagay dyabli, se bagay sesi. Tout moun ka di sa yo vle di la a nan moman an. Men fò yo wè tou pèp la pa gen rele l pa gen reponn. Y ap poze tèt yo kesyon jiskilè, paske gen anpil timoun ki la, se timoun yo ranpli pou yo pou Biden. Gen granmoun ki la, yo ranpli pou yo pou Biden. Gen anpil ladan k al lapriyè, se pou Biden yo ranje. Men gen de yo k pa gen espwa ditou. Gen de yo k pa gen Biden. Menm sa k gen Biden yo wè y al tiye tèt yo, paske yo pa konn kilè pou jou a rive, yo pè. Paske se sa yo fè nan peyi a, ou konte l. Tout moun ap mouri, gade pwoblèm moun Kafou Fèy, gade pwoblèm tout moun yo k ap dòmi nan lari. Mezanmi, si vin gon siklòn, ki ka pitit Bondye, granmoun kòm ti bebe atè a, vakabon ap mache boule kay yo. Mezanmi, sa pou nou fè pou gang sa a? Moun sa ki te mete zam nan men yo, ki te mete premye zam nan rive kote yo rive a, moun sa a, Bondye va beni w, Bondye ka sèlman ka beni w, paske sa k fè sa, si se te pou detwi Ayiti, wi monchè, m felisite w, ou detwi Ayiti, ou detwi Ayiti, ou detwi pitit peyi a, ou detwi nou, ou detwi nou, ou detwi nou. Se sèl Bondye ka rekonpanse w sa w fè a, ou detwi nou. Se konsa. Antouka fanmi m yo kouraj, pa dekouraje mezanmi, paske m konnen Fò gon bagay kanmenm ki pou fèt. Se pa se pèp la separe mwen di nou. Kounya nou fè 2. Nou kòmanse koupe, ren nou koupe tankou m ta di w Dèlma fini a tout anba Lasalin, tout kote, tout kote anba lavil yo, tout kote pèp sa yo pa pou nou ankò. Yo fè kan pa yo pase gang ap vòlè, l ap met sak diri nan men yo, l ap ba yo ti kòb, yo menm sa gang nan y ap travay, yo pa pou nou ankò. Yo menm si nou tout te fè yon sèl paske gon bagay ki pou fèt wi. Se yo menm ki pou leve pou wè yo bouke avèk pawòl gang sa k ap sone pitit yo pa fonksyone byen paske menm yo menm ki fè pitit nan zòn nan se yo menm ankò k ap vyole menm pitit yo menm ankò nan mitan fanmi sa yo ye la a, yo kenbe an otaj la, se yo k ap vyole pitit yo, se yo k ap gaspiye jèn fi yo, se yo k ap anpeche pitit yo al lekòl, se yo k ap foure pitit moun sa yo bò kote yo a nan gang. Gon moman k ap rive y ap bouke ak sa. Se sèl yo k ka detwi afè gang sa a. Mèsi bokou fanatik mwen yo. S on live pou m ta fè kite pou nou, m pa kapab, m pa kapab, m pa gen kouraj. Mèsi bokou. Babay. A la pwochèn fanmi m yo.